Au mépris de la nation, au mépris de la convenance, au mépris de la bienséance, au mépris du bon sens, au mépris du savoir, yon ekip EBT pran lekòl nan peyi a an otaj. EBT yo pa konn A nan fèy patat, men yo gen lekòl. Elèv nan lekòl sa yo mèt pa konn anyen, depi paran yo peye, yo monte nan klas siperyè. Fo kanè se monè kourant pou EBT sa yo. Lekòl EBT sa yo pa t konn fè pwomosyon ni pou enstriksyon, ni pou edikasyon. Se lajan yo ap fè paske Leta bliye misyon l. Jounen jodi a, EBT yo kòmanse aprann timoun yo kijan pou yo vòlè, kijan pou yo fè kidnaping, kijan pou yo teworize yon peyi. Manman pitit, mare vant, Ayiti fini nèt. Vòlè, kidnapè, teworis anvayi peyi a nèt. Èske gen espwa pou Ayiti? Èske Ayiti ap ka soti nan bagay sa?